Salut tout moun e map di nou byenvni avèk chanèl YouTube la e mwen envite nou abòne, pataje avèk tout zanmi nou, tout fanmi nou e konsa sa ap ede nou grandi e konsa nap kapab fè pati grand fanmi, fanmi Chili. Jodi a m pote 3 konsèy pou nou. Men jis avan ke nou kòmanse, n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Konsèy pa m pote pou nou jodi a, se 3 erè pou evite lè w ap manje. 3 erè pou pa janm fè lè w ap manje. Premye erè ou pa janm fè lè w ap manje, ou pa dwe bwè dlo an menm tan w ap manje. Souvan, nou gen abitid, lè n ap manje, chak kiyè manje n met nan bouch nou, nou toujou tyen aske fò n pran yon vè dlo oubyen yon goblè dlo. Li pa bon. Sa pa rekòmande. Ok. Bwè yon vè dlo a chak fwa ou pran yon kiyè manje, sa kapab pwovoke anpil maladi lakay ou, tèlke estoma boule, estoma fè mal, sa yo rele asid la. Ou kapab rete konsa epi pou yon ti dlo si monte sou estoma w. Se rezon sa ki kòz. Dezyèm erè ou pa janm fè, ou pa dwe janm fè lè w ap manje. Lè w ap manje, ou pa dwe pran anpil tan avèk manje a nan bouch ou e ou dwe pran san w pou mastike manje a avan w vale l. Ok? Ou dwe pran tan w pou mastike l avan w vale manje a. E si w fè sa, sa ap pèmèt ke ou fè yon bon dijesyon apre w fin manje. Ok? E twazyèm erè pou m fini, pou pa janm fè lè w ap manje, se lè w fin manje, ou kouri bwè yon gwo goblè dlo glase, m pa konnen. Lè sa, ou kapab pwovoke maladi a si tout fwa ou te gentan fè l deja. Men si w potko fè l, se kòmsi ke w ap fè apèl avèk maladi a lakay ou. Avan w fin manje, toujou pran yon ti tan pou w pran yon ti likid, swa dlo ou ji. Dakò? Konsèy sa yo, m panse ke si nou mete yo an pratik, y ap itil nou. Y ap itil nou e yo vrèman enpòtan. Se pa paske w pa konnen l deja ki fè m fè videyo sa pou ou. Men mwen di w sa, mwen fè videyo a, se pou m kapab fè w konprann pi byen toujou, oubyen motive w, si toutfwa w ta gen ide a pou fè l, pou pa fè sa, ok? Donk mwen envite nou al abòne a chanèl la, like epi pataje l avèk zanmi w. Sonje byen kòmantè w yo enpòtan pou nou, n ap tann kòmantè yo, dakò? Se te zanmi pa w, Tchile. Yon ti konsèy.